Bon bagay mesye. M ap tann mennaj mwen la mesye, apa l poko janm vini. E se li m ap tann la, m p ap fè yon pa la. M p ap fè yon pa, se li m ap tann. Ou gen pou wè l pase kèk kote. Li pa di m sa tou non. E pa pou dat m ap tann li la. Sa k gen la, sa k gen la? Oh, cheri, sa k pase? Bon love pou ou cheri. Gade, m pa janm wè w. Sa w regle? M la wi. Gade yon bagay, gade, apa w toujou bèl la, toujou menm ou menm lan. N ap rele sou kò a. Ou pa kite anyen nan defo m konnen yo non. Anyen, anyen, anyen. Kèt sa w regle, depi m wè la m konnen se yon sipriz ou gen pou mwen. On ti tripotay m vin ba ou la. On tripotay, pa bon, pa bon nenpòt tripotay non sèlman. Ou konnen m pa pran nenpòt tripotay. Ah, bon, serye men. Ok, ok. Fò w peye m wi. Woy! Ah, ou toujou menm jan wi. Fò w peye m, m pa ka veye pou ou paske w pa mete m veye pou ou. M pa ba w veye mwen non manman. Si w ap veye yon bagay mwen, ou pa bezwen fòk mwen peye w. Bon poukisa? Poukisa pou m peye w la? Ki pawòl li pral ye konsa? Paske l enpòtan sa m di pou peye m. Depi anba ou te konsa, chak sa w di mwen fò w peye w. Peye m. Ah manman, ah. M ale wi. Antouka, kòm ou di mwen kon pa serye pou di m, m ap jere w, men. Ah, ban mwen kòb la non. Anben ok, silvouplè, di m pa w serye wi manman. Wi. M konnen w bon bagay ou ye, malgre m ap peye w, e mwen k fè kòb, e mwen k fè kòb. Malgre, sa w gen la, sa w gen la, m konnen w, m konnen w. Men, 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 men. Silvouplè manman, m ba w kòb, ban m pawòl. Ban m pawòl serye wi. Oh, sa w gen la w prese konsa? Ann ale, ann ale. Ban m di w piti. Talè a, m te m ap pase anba, m wè madanm ou kwoke ansanm a yon nèg. E fou! Kiyès ou di? Madanm ou. Madanm pa m wi? Wi. Ah, antouka, ou pa vin fè m peye ankò la non. Antouka, ou pa vin, se sa sèlman ou t ap di m? Wi, se sa m t ap di. Se pou sa w fè m peye w la? Kòman te ye? Men, mèsi, w pa bezwen di m anyen ankò pou m fè tèt mwen ka eklate la, silvouplè, mèsi. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, m ale, w a di m de tout sa. Kèt, mesye! Shit! Ou kwè sa madanm pa m nan vre, mesye? Bon, antouka, ou konnen pye fi lejè, m ka, m eseye kwè sa wi. Paske m konnen pye yo lejè vre, li ka fè l vre. Li ka fè l, m ap tann li vin la. E m konnen fò l rive sou mwen kounya la. M ap tann li vini. M ap tann. Oh, wi, wi, Doudou. Doudou. Kòman? M pa konprann. M ap salye w. Ou pa konprann? Non, ou gen pou konprann, wi. Ou gen pou konprann. Se lè w pral esplike m kote w sot la e sa w sot fè la. Ki kote? E lakay mwen m te ye, wi. E sa ou di. Moutre w se lakay ou te ye? W ap esplike m oubyen m ap di w sa w sot fè la? Kisa m sot fè? Ou pa sot fè anyen? Non. Ou pa sot fè anyen non? Non. M ta swete w pa sot fè anyen vre. M ta swete w. Sa w ap di la? Pa manyen m non. Kòman pou m pa manyen w la? Pa manyen m di w. Rete kò sou mwen. Rete kò sou mwen. Kout. Woy, m pa konnen men nèg la tonbe ban m kalòt, m pou bay m pa menm konn sa m fè, l ap di m depase kay moun. Sa m dwe fè? M pa konnen m depase kay moun. M pa konnen m t ap pale a moun. Wi. Sa ki fache konsa? Madam, m konnen depi w jwenn a yon moun premye fwa, fò w konn kiyès li ye, fò w di l non. Ok, bonswa. Wi, bonswa. Non pa m se Valérie. Ah, Valérie. Non pa m se Kendy. Ok, anchante. Kendy. Wi. M wè talè m sot pase la, m wè w ap pale avèk madanm, m wè w ap bat madanm ou, poukisa? Madanm sa menm, sa l ye pou ou? Ou sansib pou li anpil? M konn madanm ou byen wi, Zoul. On bon fanm ou gen nan men w. Epi tou moun ki vin ba w tripotay la, e mama li ou jwenn k ap pale avèk ou. Salut, yo anfòm? Sa va. Ou te manke m cheri. Ou menm tou wi boo, ou te manke m anpil. Nou te la nan studio, studio ki pa ka fè nou ba yon bout tan pou nou. Ah cheri, sa konn sa. Ok. Mama Gout se sa madanm mwen vre wi. Wi, e sa fè sa. Antouka m remèsye w wi pou sa w fè a. Mèsi. Antouka n ap rewè ankò. Mèsi tande. Fò m tounen kot madanm mwen kounya la pou m al eskize l paske li ka pa t li menm vrèman. Mèsi tande. Dakò. Gade mesye se pat madanm mwen vre non. Epi tou m gentan tire kou sou fi a la pou granmesi wi mesye. Chet mesye. Ebyen ok. Madanm mwen. Cheri, cheri sa w gen la cheri? Kisa m gen? Cheri sa w gen la? Kòman sa? Apa w mare figi w cheri? M pa konprann. Nou gon ti kont cheri, yon ti kont nou te gen. Èske w wè? Ah bon? Ah cheri sa w di la? Èske w wè se fòt mwen cheri? E pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Se kounya m jwenn avèk yon zanmi la ki di m se pa t ou menm cheri, se pa t ou menm. Se mama ou konn demwazèl ki sanble avè w la, e pa fòt mwen cheri. Cheri m mande w padone m paske e pa fòt mwen. Ou konnen m pa konn tire kou sou ou. Ou pa konn tire kou sou mwen. Ah e pa fòt mwen. E pa fòt ou? Pou m padone w, fò m ta remèt ou tout koko. Woy! Cheri, m pa ba w anpil kou non, cheri, m pa ba w anpil kou non. M pa gen pwoblèm, kòm se padone m bezwen w padone, men madanm mwen ye, e m pa ka pou yon senp diskisyon pou n bay vag. W ap remèt mwen tout kou yo, cheri? Ou dakò pou remèt mwen yo? Mete ajenou. Oh, m met ajenou, cheri? M pa t mete ajenou non. Mete ajenou. Ah, ah cheri. Bon, apa m ap mete yo pa di m leve, men m sonje lontan lè m ap met ajenou yo di m konsa. Depi m ap mete l yo di m leve. Kòm m vle w padone m, kòm m vle w padone m, m ap mete l. Men cheri, men cheri, men cheri, fè sa w ap fè a non, fè sa w ap fè a non. Ban m di w yon bagay. Ou konnen m renmen w anpil, pa vre? Oh, cheri. E pa kesyon de oh. M pa fè w anyen. Se twa ti kalòt m te ba ou, cheri.